Kijan UNESCO li menm li wè kesyon patrimwàn nan? Nan novanm 1972, ebyen UNESCO gen yon fason ke li ta pral defini nosyon patrimwàn nan. Ebyen, li te di ke se ansanm byen, ansanm eritaj ke gran paran yo oubyen zansèt yo, yo menm yo kite pou nou. Ebyen, sitou nan konvansyon 1972 lan, UNESCO te sitou chita sou patrimwàn bati yo. Nan lane 2003, UNESCO ta pral chita sou kesyon patrimwàn imateryèl yo. Kisa patrimwàn imateryèl yo ye? Ebyen, patrimwàn imateryèl yo se yon ansanm de konesans, yon ansanm de pratik ki pase de yon jenerasyon a yon lòt. Ebyen, se menm jan an, konpa dirèk lan li menm li vin klase kòm patrimwàn kiltirèl imateryèl. Ebyen, nan materyèl nou wè se tout sa ke nou kapab touche, e imateryèl nou wè se tout sa ke nou menm nou pa kapab touche. Ebyen, konpa, sa ki fè li klase kòm patrimwàn kiltirèl imateryèl, se an rezon de transmisyon de konesans sa ki li menm fèt de jenerasyon an jenerasyon, soti de Nemours rive nan nouvèl jenerasyon ke nou gen la, kote ke nou gen yon ansanm de gwoup ki kontinye ap fè konpa.